Pèp ayisyen, nou se Kolektif Avoka pou Pwomosyon ak Defans Dwa Moun, KAPRODH. Apre plis pase 2 syèk depi n ap viv sou bout tè sa a, peyi Dayiti se yon kote chak jou se divizyon, se chen manje chen, enjistis sosyal ak vyolans. Pa gen lapè nan peyi a, pa gen renmen. La politique de la terre brûlée, se li menm k ap fè chemen l nan peyi a jodi a. Apre chak jou ki pase, lamizè ap miltipliye pi rèd. Peyi a ap peri. E ou menm pèp ayisyen, ou pa janm konnen ki lè sa ap chanje pou ou. Moun ki ta pote solisyon an, yo chak y ap rale yon bout kòd. Vyolasyon dwa moun se sèl kòk chante nan peyi a. Se chak jou ka yo ap miltipliye. Kouch ki pi touche nan ka sa a, se ou menm pèp ayisyen, mas popilè yo ak mas peyizàn nan. Kote dwa ki pi piti ke w genyen an pèp ayisyen, ebyen yo pase yo anba pye. N ap site, dwa pou viv, dwa pou jwenn bon dlo potab pou bwè, dwa pou jwenn jistis, dwa pou jwenn bon jan lopital pou ale lè w malad, dwa pou jwenn sekirite, pou voye pitit ou lekòl, dwa pou manje, dwa pou gen bon jan kay pou rete ak dwa pou jwenn bon jan enfòmasyon sou zafè peyi a. Jodi a, Ayiti tounen yon dezè. Yo koupe tout pye bwa. Pa gen yon jou ki pase san yo pa ranmase kadav nan lari. Kadav sè nou ak frè nou yo ke yo asasine swa pa bal, swa pa am blanch. Afè kidnapin nan menm pa kite dlo ankò nan je manman ak papa pitit. Prizon yo plen moun ragagann. Plis ke 80 pousan ladan yo pa janm jije. Genyen gen 1 an, genyen gen 2 zan, genyen gen 5 an, genyen gen 10 an. Lajistis pa janm mande yo ki mò ki te touye lanperè. Tandiske, konstitisyon peyi a, nan atik 26 la, li di klèman ke tout moun yo arete dwe parèt devan jij natirèl li nan yon delè ki pa depase 48 è. Alòske, tout pil moun sa yo nan prizon, yo an detansyon prevantiv pwolonje e ilegal. Dwayen tribinal sivil yo refize bay avoka yo ak defansè dwa moun yo òdonans ki pou pèmèt avoka sa yo mennen moun sa yo devan jij natirèl yo, swivan manman lwa peyi a, swivan Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun, swivan Konvansyon Amerikèn dè Dwa de Lòm, swivan Pak Entènasyonal Relatif o Dwa Sivil e Politik ki bay pwovizyon legal, kèlkeswa sitwayen an ke dwa l bafwe, ke yo arete ilegalman, li gen dwa pou l parèt devan jij natirèl li pou yo statye sou ka a. Se yon vyolasyon grav dwa moun. Eta prizon kot moun sa yo fèmen an pa fèt pou kretyen vivan viv. Yon lòt pa, pèp ayisyen, nan kouri kite peyi a pou n al chache lavi lòt peyi, genyen nan nou reken manje depi nan wout. Genyen nan nou yo jete nan prizon. Genyen nan nou yo mennen tounen lakay, alòske n t ap kouri kite lakay ke nou konsidere kòm se yon lanfè. Pèp ayisyen, ou se esklav nan pwòp peyi w. Ou pa ka viv. Bagay sa yo dwe fini. Yon peyi kote dwa moun pa respekte, kote lajistis pa respekte, se yon peyi ki fèt pou yon lòt èt viv, men yon peyi konsa pa fèt pou kretyen vivan viv. Nou rive nan yon kafou kote si otorite etabli yo pa pran okenn dispozisyon pou korije sitiyasyon enfrayimèn sa a kounye a, mepri dwa moun sa yo kapab non sèlman fè pèp la revòlte, men tou yo ka baskile peyi a dan le kawo. Pou evite le pire, nou menm nan Kolektif Avoka pou Pwomosyon ak Defans Dwa Moun, nou mande ak tout fòs viv peyi a, san okenn distenksyon, pou n met tèt ansanm, men dan la men, pou n jwenn yon konpwomi istorik pou n retire Ayiti nan sa l ye la a. Pèp ayisyen, ou pa kapab ankò. Nou dwe travay pou ke zam yo se flè ki pouse sou yo. Nou mande prezidan repiblik la, Son Ekselans Jovenel Moïse, pou l pran, e sesi san reta, tout mezi legal, itil, ijan e nesesè pou ke lapè ak sekirite kapab tounen nan peyi a. Pou lajistis ak dwa moun rive respekte. Pou lavi ka reprann. Pou Kolektif Avoka pou Pwomosyon ak Defans Dwa Moun, se mwen menm, vòt sèvitè, Mèt Nelys Laurent, avoka nan Bawo Pòtoprens, sekretè jeneral. Ke Bondye beni Ayiti. Mèsi.